Bon pawòl, kanmarad. Bon, m pa t rele w pou mwen te fè tout deba sa yo, tout sijè, paske kòm mwen di w, m pa p chèche zanmi. Paske sitou tip kalib jan de moun nan kou yo, m pa gen yo kòm zanmi. Paske gon fwa w te monte sou radyo, ou te pale de mwen, de Ti Ajan 2, oke, m fè w konprann ke m te bezwen w depi avan. Bon, m pa t tèlman ba w enpòtans paske m wè w se yon nèg ki pa fòme. Ok, ou se yon ti chyen k ap jape, ou pa gen okenn fòmasyon, ou panse w se yon bagay, w ap vann mikwo, w ap sal yon seri de moun, w ap lave yon seri de moun, w ap atake Claude Joseph, bon, ki pa nan ran w ankò ditou. An m wè w se yon ti grapyay k ap chèche ran. M te jis bezwen pou yon fwa pou m te wè w, pou m te mande w, mwen se pou m te jis wè ki maladi. Sa vle di misye vin atake m pou Claude Joseph. Claude Joseph, ou trè lach monchè. Si w bezwen m, atake m dirèk Claude Joseph, poukisa w bezwen pase pa yon vagabon pou vin atake m? E misye fè menas. Asime responsabilite w Claude Joseph. Ou voye ansyen minis defans ou vin atake m. Paske misye konfime l vin atake m paske m ap atake w. M pa atake Claude. Mwen kritike sa Claude fè. M te nan peyi a an 2004. M t ap swiv evolisyon gwoup 184. M t ap swiv tout bagay. On prezidan mouri Jovenel asasine, Claude te premye minis, kote lajan ransèyman an pase m ka kestyone sa. M ka kestyone gagòt ke n fè nan diplomasi ayisyèn nan. Si m kestyone sa Ti Claude ou pa ka voye on nèg vin atake m. Vin dwat ou menm. Kounye a se kalite moun sa yo ki bezwen vin chèf nan peyi a. Se yon peyi difisil monchè. Men m gen enpresyon misye ap pale de yon moun ke l, dayè ou pral tande sa misye di. Misye di yon pakèt koze, misye ap pale de yon moun ke l pa konnen ditou. E yo genlè mal ranseye l, genlè yo di l ke visye t konn pral, e sa m toujou di nèg yo fè respè yo wi. Misye genlè panse ke m se youn nan visye a mikwo ki konn pral fè sousou basès nan biwo l kòm minis. M pa gen tan pou ankenn, dayè ou ka konstate sa monchè. Si m t on nèg, non nèg te enpresyone m, lè w kouri di m se ansyen minis la, m t ap kouri di, oh ansyen minis kòman w ye? Pa gen ankenn nèg Ayiti ki chèf ki enpresyone m paske se ekip valpa nou ye n pa itil peyi anyen. Si w te enpòtan w t ap rete kòm minis. Paske w pa chanje yon ekip k ap bay rezilta. Ou t al refè yon sante ekonomik, epi tout moun konstate w se yon nil, gang vin kòmanse ap frape pi rèd pandan w minis, jiskaske yo tchoula w nan ministè a. Vin gen batay politik ant Claude Victor epi Smith Augustin. Se sa m te di t genlè deranje w la. Al mande Claude poukisa l pa byen a Smith Augustin jiskaprezan. Al mande yo. Bon, m ta renmen, peyi a ta renmen konnen rezon fondamantal Claude Joseph pa byen ak Smith Augustin, alòske yo te bon patnè. Bann blofè. Mesye nou pa ka fè m pè, m di n sa deja. Se paske Ayiti se yon peyi gen yon pakèt moun se sousou yo ye, ki fè n panse se moun nou ye. Nou vini nan yon peyi nou depatcha l, nou gen responsabilite pou n bay rezilta. Nou pa itil anyen, manje lajan peyi a n pa itil li anyen, kounye a n panse n ka manke tout moun dega. Monchè ou frape a la mauvaise porte, à la mauvaise personne. De moun w ap pale a se pa li sa a ki konn al mande w nan ofis ou a. Non nou pa enpresyone m paske se yon pakèt valpa pa itil nou ye. Èske w konprann sa? Si sa te enpresyone m, piske m wè se yon nimewo Kanada, ou se ansyen minis, m t ap kouri, ah ansyen minis, comment ça va, vous allez bien, etc. M pa gen tan, m pa pale avèk fripouy tankou nou. Paske n pa itil peyi anyen. Se yon ekip grapyay, vagabon nou ye, ki pase nan leta, ki pa fè anyen pou leta ditou, epi n panse n ka manke moun dega, paske jisteman, n te konn pran pozisyon ki pa t an favè nou. M pa rete avè nou, m granmoun. M gen libète bouch mwen, e se libète sa a m genyen. J'ai cette liberté pou m eksprime sa m konprann, sa m panse, sa m konnen. Non nèg pa enpresyone m. Lajan w genyen pa enpresyone m. Je défends ma patrie, ma terre natale. Je défends mon pays, notre cher Haïti. Ann tande misye. Bon, kè m di w yon pawòl, kanmarad. Bon, m pa t rele w pou mwen te fè tout deba sa yo, tout sijè, paske kòm mwen di w, m pa p chèche zanmi. Paske sitou tip kalib jan de moun nan kou yo, m pa gen yo kòm zanmi. Paske gon fwa w te monte sou radyo, ou te pale de mwen, de Ti Ajan 2, oke, m fè w konprann ke m te bezwen w depi avan. Bon, m pa t tèlman ba w enpòtans paske m wè w se yon nèg ki pa fòme. Ok, ou se yon ti chyen k ap jape, ou pa gen okenn fòmasyon, ou panse w se yon bagay, w ap vann mikwo, w ap sal yon seri de moun, w ap lave yon seri de moun, w ap atake Claude Joseph, bon, ki pa nan ran w ankò ditou. An m wè w se yon ti grapyay k ap chèche ran. M te jis bezwen, pou yon fwa, pou m te wè w, pou m te mande w, kòmsi pou m te jis wè ki maladi w soufri, paske m pa konn ki kote w lekòl, ki kote w te pase, ki kote w te moun ou ye, men w ap pale de moun ou pa konnen. Gade jan w awogan, se pa t fara ou t ap pale. Kisa w panse w ye dabò? Kisa w panse w ye? M ta renmen w konnen kisa w panse w ye. Ou gen yon mikwo, w ap vann mikwo, w ap fè masisi, w ap vòlè afè moun, epi kounye a w konprann, ou konprann kounye a ou pran tèt ou. Ou tande langaj yon ansyen minis defans. Lè w wè Viv Ansanm awogan konsa, nou panse se yon bagay senp li ye? Kody Dadou di, mwen m panse bagay la te yon bagay ki senp. Lè w wè Viv Ansanm gen tout lajès sa a, ou panse se yon bagay ki senp? Tande langaj yon ansyen minis defans peyi Dayiti ki nan pati ede Claude Joseph. Jis reflechi yon segonn. Kounye a, tradui vagabon an jistis pou difamasyon, pou l di kisa m te vòlò pou li, si menm jan lè yo ap prita leta si m t avè li. W ap tande pale anpil. Epi genlè tout nèg Kanada se kriminolog. Ayiti pa t ap janm bon, men kot Ayiti, kot Ayiti t ap soti kote li. Chèche ran. M te jis bezwen pou yon fwa pou m te wè w, pou m te mande w, kòmsi pou m te jis wè ki maladi w soufri, paske m pa konn ki kote w lekòl, ki kote w te pase, ki kote w te moun ou ye, men w ap pale de moun ou pa konnen. Gade jan w awogan, se pa t fara ou t ap pale. Kisa w panse w ye dabò? Kisa w panse w ye? M ta renmen w konnen kisa w panse w ye. Ou gen yon mikwo, w ap vann mikwo, w ap fè masisi, w ap vòlè afè moun, epi kounye a w konprann, ou konprann kounye a ou pran tèt ou pou yon gwo bagay. Ou gen yon siperyorite w panse. Kote w te lekòl ti vagabon? Kote w te lekòl? Al chache moun, chache konn palmarès moun nan ede. W ap wè kote yo lekòl, w ap wè diplòm yo genyen avèk des universités connues nan mond lan. Ok donk avèk ekspètiz yo. Ou menm se dabò ou menm ki kote w te lekòl? Mwen di w li, ou te monte sou radyo ou te di ke minis lan ajan 2 l te ye, wi m te ajan 2 lapolis, m pa t nan zenglendo menm jan avè w. Aprè lè m fini lè m te nan lapolis, mwen rantre, mwen fè katran inivèsite nan Inivèsite Deta Dayiti, m pati m al fè m al fè anpil espesyalizasyon aleksteryè, pami lèkèl m etidye an Bèljik, m etidye o Kanada. Ok se sa m ye bon m panse ou konn palmarès Claude m pa bezwen di w li paske w ap wè menm nan la a nan pwosè Claude la ou tankou yon ti chyen w ap menm pale tankou wi e karaktè e l'expression du corps kòmsi ki sòt e lekòl pou ale wi pou w kapab e konn sa k rele syans syans de la gestation pou konprann sa sa vle di ekspresyon kòporèl se lekòl pou ale se pa al fon al fon m pa konnen bon m pa menm panse w se yon moun ki etidye kòman rele bagay yon mwa moun konn fè sa yo rele jounalis yon mwa epi epi yo konprann jounalis yo a non yon vrè jounalis li etidye kominikasyon ok se sa li etidye li etidye kominikasyon nan inivèsite epi li espesyalize l nan yon lòt bagay ou menm dabò di m ki kote w te lekòl Primè ou sèlman oubyen segondè? Nan kenpòt pwovens lan, kenpòt nan bwa kote m pa konnen kote w sòti a. Men, mwen menm sa m vle di w, mwen vle w aprann respekte, omwen gen yon ti respè pou moun. Moun ke w p ap janm nan tranp li. W ap di m ke e pa paske w reponn ki fè. Kòmsi ou panse, ou panse kòmsi gen yon moun nan ete ki ta bezwen zanmi w. W ap di m fara. Wap di se paske fara gon moun ki bezwen zanmi w e Theriel al chèche konnen m di w moun ki nan e mwen menm m rele Jean Marie Bertrand Antoine ok m pa janm m pa janm fè asosyasyon avèk ti vagabon avèk ti sangwen parèy ou wap denigre moun ou vle e m pale avè w la map tann pou fè kenpòt sa w fè a non sèlman mwen menm M di w mwen kapab, m kapab pale verite sou ou, e mwen menm verite m klè, pa bay manti sou mwen sèlman. Ok? Mwen menm paske m son moun ki klè, m lib, m klè, m clean. Kisa n konprann nan pati sa? M pa bay manti sou ou, dayè m pap fè w onè sa. M pase voice ou pou peyi a tande on minis defans peyi Dayiti ki nan pati ede Claude Joseph ap dirije. Ke misye vin atake m pou l ka defann Claude, e misye rantre nan pèsonalite m, misye ap fè difamasyon, misye ap bay manti, misye ap di pil bagay. Kounye a, kisa w wè misye fè la? Misye fè yon plon gaye. Misye panse ke m pral atake l, atake nan kisa? M pa atake moun, m di sa w fè. M di sa m konnen de ou. Kiyès ou ye m pral atake w la? Ou te yon ansyen minis, kisa w te bay kòm rezilta? Anyen jiskaske yo revoke w kòm nil. Yo revoke w pou enkonpetans. Ou enstale 12 jen, 26 jen wi, Ashley Laraque gentan ap kritike w kòm nil ki vin nan ministè defans. E ou wè misye fache paske m raple l te yon ajan 2. Men se e manti m te bay? Se yon peyi difisil. Li etidye kominikasyon, ok, se sa li etidye, li etidye kominikasyon nan inivèsite, epi li espesyalize l nan lòt bagay. Ou menm dabò di m ki kote w te lekòl, primè sèlman oubyen segondè? Nan kenpòt pwovens lan, kenpòt nan bwa kote m pa konnen kote w sòti a. Men, mwen menm sa m vle di w, mwen vle w aprann respekte, omwen gen yon ti respè pou moun, moun ke w p ap janm nan tranp li. W ap di m ke e pa paske w reponn ki fè, kòmsi ou panse, ou panse kòmsi gen yon moun nan Ayiti ki ta bezwen zanmi w. W ap di m Fara. W ap di se paske Fara, gen yon moun ki bezwen zanmi w, e e al chèche konnen m di w, moun ki nan e. Mwen menm m rele Jean Marie Bertrand Antoine. Ok? M pa janm, m pa janm fè asosyasyon avèk ti vagabon, avèk ti sangwen parèy ou. W ap denigre moun ou vle. E m pale avè w la, m ap tann pou fè kenpòt sa w fè a. Non sèlman mwen menm, M di w mwen kapab, m kapab pale verite sou ou, e mwen menm verite m klè, pa bay manti sou mwen sèlman ok, mwen menm paske m son moun ki klè, m ni, m klè, m clean ok, donk m pa gen okenn ti sansal vendeur de micro tankou w ki kapab pale ke mwen menm ok, paske m son liv ouvè ok, e m di w li, mwen di w li, M te ka di w plis wi, m te ka di w plis. Paske mwen menm mwen di w jan de denègrimèn tankou nou yo, se avèk kowonpi parèy nou nou kapab fè pè. Men mwen menm Jean Marc Bertrand Antoine, ok, ki te fè ti tan m te fè la nan tèt ministè a m wè w t ap pale w yon pakèt kaka. Paske mwen menm si m jwenn ou tou, m di w li, nenpòt lè, m jwenn avè w pèsonèlman. Non sèlman m ap kase dyòl ou, non sèlman m ap ba w verite w nan boul figi w, epi m ap kase dyòl ou. Paske jan w panse w ka fè vagabon. Ok. Ou wè misye son M ri, m ri misye wi. Ou wè misye fè menas, pa sa? Misye fè menas. Bon, tande, tande langaj on nèg ki te minis defans on peyi Dayiti. Misye di ke nan ede son pakèt gwo entèlèktyèl. Misye tande, kisa diplôme fè pou nou peyi an la? M te di sa o depa e misye konfime sa. Plis nèg yo al lekòl yo etidye, ta sanble a linivèsite ke nèg yo pase, yo aprann yon sèl bagay. Aprann vòlò pi byen, aprann plonje nan koripsyon pi fasil, paske yo etidye pou yo aprann fè zewo tounen nèf, aprann enkonpetans paske papye pa vle di konesans, konpetans. E dayè w sot pwouve l, yo voye w jete tankou yon pil fripouy nan bwat poubèl paske w pa itil kòm minis defans. Kounye a w ap kriye pou djòb ou pèdi. On tan silans prèske yon lane aprè, kounye a w vin desann kalson w sou mwen, se kòmkwa se mwen t fè w pèdi djòb ou. Se kriye w ap kriye la pou djòb. Bon kounye a yon vagabon tankou e m pase voice ou peyi a ka tande. Kounye a pa etonan pa sezi pou m ta tande non w pral site nan yon pòs de responsabilite an Ayiti. Kòm peyi a e viv ansanm k ap dirije l, ou ka retounen vre wi. Men m pa kwè lè gen moun serye w ap janm anyen nan peyi a. Ou ka retounen si e viv ansanm ki pran pouvwa a. Men si se moun serye ki pran pouvwa a, sèvo dè entèlèktyèl de bèlo, kad enpòtan k pran pouvwa a, On valpa tankou sa pou yo fè avè w. Kisa w pral aprann peyi a la? Langaj wap banm la e menm langaj sa plip plip bay wi. Bon map tande Jeff kap pale Jeff rezone pase w wi. Sa di langaj wap bay la se menm langaj sa plip plip bay wi. Lè map atake yo wi. Il n'y a aucune différence. Tande, il n'y a aucune différence. Sa di langaj wap banm la se prèv ke viv ansanm ki la jodi a nèg yo byen charpante yo byen kore wi. Paske sa pa langaj yon ansyen kad, yon ansyen otorite nan leta, yon ansyen minis defans, yon nèg ki swadizan di li se kriminolog k al lekòl, ki etidye, ki nan yon gwo pati li rele ede. Kilè ede te gwo pati sa? Se yon ekip nèg k ap bouske manje, achiv yo la wi. Lè m rale achiv yo pou nou sa deranj, men achiv yo la. Kilè ede te gentan tout gwo pati sa? Pandan Ariel te la? Ah, kite l woule nan Ti John. Donk, m pa gen okenn ti sansal vandè de mikwo tankou w ki kapab pale ke mwen menm. Ok? Paske m se yon liv ouvè. Ok? E m di w li, mwen di w li, m te ka di w plis wi, m te ka di w plis. Paske mwen menm mwen di w, jan de d'énergumène tankou nou yo, se avèk kowonpi parèy nou nou kapab fè pè. Men mwen menm Jean Marc Berthe Antoine, ok, ki te fè ti tan m te fè la nan tèt ministè a, m wè w t ap pale w yon pakèt kaka. Paske mwen menm si m jwenn ou tou, m di w li, nenpòt lè, m jwenn. Non, m ap kite l fin di, ou fè menas fò peyi a tande l. Tande langaj on ansyen minis defans peyi. Men l la, men l sou ekran an wi. Nèg ou wè a linèt la, men mouche. Men li la. Tande langaj on ansyen minis defans Claude Joseph. Kòm peyi a pa gen moun. Dayè, konpòtman n, jan nou alèz nan peyi a, nou trankil, pwouve ke sa nou ye dayè. Pa sezi w ka wè misye retounen la kòm minis wi nan boul figi nou la wi. Ban m di w, ou te ka chèche vizibilite a wi men chèche l yon lòt jan. Nan nivo sa monchè ou franchman, e m pa kwè gen ankenn moun nan peyi Dayiti k ap pran w pou serye. Ni Claude Joseph, ni pati ede. Paske si n se yon pati k ap pwone, etc, la demokrasi, bagay sa yo, la konpetans. Enben monchè, ou pa ka ap kriye pou djòb, epi se nan nivo sa w desann, nivo ba sa w desann. Se mouvman ravèt w ap fè la monchè. Kenn ti sansal vandè de mikwo tankou w ki kapab pale ke mwen menm. Ok? Paske m se yon liv ouvè. Ok? E m di w li, mwen di w li, m te ka di w plis wi. M te ka di w plis. Paske mwen menm mwen di w jan de d'énergumène tankou nou yo, se avèk kowonpi parèy nou nou kapab fè pè. Men mwen menm Jean Marc Berthe Antoine, ok, ki te fè ti tan m te fè la nan tèt ministè a, m wè w t ap pale w yon pakèt kaka. Paske mwen menm si m jwenn ou tou, m di w li, nenpòt lè, m jwenn avè w pèsonèlman. Non sèlman m ap kase dyòl ou, non sèlman m ap ba w verite w nan boul figi w, epi m ap kase dyòl ou. Paske jan w panse w, ou ka fè vagabon, m wè se w lach ou ye. Dabò, ou pa m rele w, m rele w pou m te tande sa w ka pale. Non sèlman dyòl ou si, ou pa konn pale, ou pa menm konn, ou pa menm fòme menm, ou konprann, ou pa menm kapab. Wè, bon wè nèg sa ap file m. Bon misye di m se masisi, wè misye ap file m. Bon, tande pale on nèg mesye k ap viv Kanada. Misye di dyòl mwen si m pa konn pale. Bon wè, sa m ap di w, misye ap file m. E bon w konnen mond la alanvè, se yon mond alanvè l ye. Ebyen tande byen frè, se liy dwat m ale wi. M pa double sim non papa. Donk tcheke lòt lòt yo, lòt yo. Ou wè sa m di w, ou frape nan move pòt. Ou konnen mond la vire nan men nou. E wè misye ap file m monchè. Misye di m dyòl mwen si. Rete bon tande pale yon nèg mesye ki rete. Ki kote w te lekòl? Epi kounye a ou vle panse gen moun ki anvi pale avè w. Kisa w te ye? Ou konn li Theriel? Ou konn li, ou konn ekri? Enbesil. Antouka, mwen menm mwen di w pèsonèlman, ou ta rankontre avè m, w ap pran jounalis ou, ou ta di kenpòt bagay sou mwen, mwen jwenn avè w an pèsòn, m ap kase dyòl ou. Ok? Paske bon, m pa ka di m ka pale avè w, paske ou pa ka pale. Men mwen m ka fè tout bagay. M ka yon vagabon, m kase dyòl ou, kòm yon ti banben, yon ti vagabon. Epi bon, si w vle tou, kòm m wè ou pa kapab, kòm mwen di w pa kapab. Paske m rele w pou omwen m tande si w te kapab konn pale, m wè w pa reponn. E pou sa m di w se lach ou ye. Men kesyon de ta bezwen disponib, kisa w fè? Bon, w ale la, ou pati, ou rete san papye Ozetazini, epi w ap vin pran pòz ou. Kisa w te ye, Theriel Thelus? Sa w te ye e an Ayiti, e aleksteryè? Ok? E al fè fon ti enfòmasyon, al chèche konn kiyès ki Jean Marc Berthe Antoine. Ok? Nan Kanada, chèche konn kiyès ki Jean Marc Berthe Antoine. Y ap di w kiyès li ye. Petit chien. Ok. Misye poko fini non. Paske m wè nou menm bagay vendeur de micro sa yo, nou panse son bagay nou ye. Nou pa fòme, nou pa gen okenn ekspertiz, nou pa konn anyen. Nou bèt pase de pye nou men nou rantre nan tout sijè, nou pale de tout bagay. Ou konprann? Epi nou nan tout sòs. Ok, nou nan tout sòs nan peyi a. Nou menm ki met peyi a konsa avèk lang nou. Ok paske nou tankou yo di nou se gad palè kote zo a ye e la nou ye e la nou ye nou ale konprann epi yo pou pale o wi o e pa paske ou reponn wi fò gentan kiyès ou panse ou ye Theriel e pa dezonè mwen di ou chofè bis ye non. Men ou pa kapab pran, ou pa kapab bay tèt ou tout valè sa. Kote ou jwenn valè a? Ou travay, ou travay pou gen tout valè sa, ou pa gen tan. Tounen ti sa ankò Ti John. M pa gen tan pou ou vagabon, m pa gen tan pou ou monchè. M pa zanmi w monchè. Wè w ap chèche ran. Ou wè misye kritike paske m se yon chofè bis. Sa di misye pi konfòtab nan piye leta li menm. Puiske l al nan ministè defans etc gagòt pasi pala, yo revoke l pou enkonpetans, se yon nul ki pa itil anyen, kounye a l al chita Kanada. Kounye a l ap kritike mwen menm paske m se yon school bus driver. Sa vle di misye ta pi konfòtab si m te nan viv ansanm. Suivez mon regard. Ou pa ka fè m pè, frè. Dayè langaj ou pwouve w se yon ti vagabon sal la ou pa ka fè m pè. Kòman w imajine yon nèg tankou w yo mete minis jis defans yon peyi? Kòman w panse ke pou viv ansanm pa ta alèz? On nèg tankou w yo pran yo al mete, e se sa n t ap denonse. Ou soti de nulle part epi yo al mete w dirije le ministère de la défense paske w nan ede, ou te vle ede. E men kisa n bay kòm rezilta. Kounye a w wè misye. Kounye a l di se nou k kraze peyi a pou l ka kache enkonpetans li e mank rezilta l kòm ansyen minis. E atansyon hein, tout nèg sa yo k te minis, pa bliye pa t gen palman. Sa di nenpòt lè nèg sa yo. Kèlkeswa lè ta genyen eleksyon nan peyi a ou pap janm anyen, kiyès ki te ba yo chaj? Kiyès ki ba yo dechaj? E se sa k fè yo ap fè tout jimnastik pou fè yon jan pou yo gentan chavire konstitisyon peyi a. Paske ekip malfèktè sa yo, yo ale yo fè tout sa yo vle nan peyi a, aprè sa puiske se yon peyi tout voum se do, yo pral jis vin chita kò yo paske se yon pèp ki bliye fasil. Anrejistre ti pati sa yo. Sima, kòm misye te li te bezwen vedèt sipèsta, simaye l pou li sou rezo yo. Epi n ap konprann ki kalite moun ki anndan ede pandan yo pretann y ap ede peyi a. Kite l mache tonton. Ou chofè bus ye non. Men ou pa kapab ou pa kapab bay tèt ou tout valè sa. Kote ou jwenn valè a? Ou travay ou travay pou gen tout valè sa, ou pa gen tan. Bon chofè bus skolè ou ye ou pa gen tan. Ou pa kilè l ye la? Kilè l ye la? E 17 è l ye. An vakans ankò nou ye. Chofè bus skolè w ye, 17 è w pa gen tan. Peyèl tèlman okipe. N ap blofe ti, se ti vagabon parèy nou pou nou blofe. Ok? Ok ti vagabon brèf. E sa m di w, pou on nèg fache avè m paske m pa deside pale avè l. Ala on vye TT sa mesye. Kote, kote Sony? Sony, kote w? Bon m rele w la papa. Teriel Telus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Se tip de vagabon tankou w m pa pran apèl yo. Kote m konnen w ou bezwen pale avè m nan telefòn, n ap rele m, ou konn sa m t ap fè? Misye, m ap fè vye rèv mwen, misye anpeche m fè vye rèv mwen, ap rele m nan telefòn wi. M di Maki gade pou wè, men yon valpa k ap rele m la, k anmède m, k anpeche m fè vye rèv mwen la a wi. Eben misye, misye pa gen anyen l ap fè Kanada? Pou nèg ap rele m, bon, ou pa ka gason pou w ap rele gason maten, midi, swa mèt la. Bay sa, bon, men kounye a w ap di wi, bouch mwen si, ou gon lòt tandans. Paske si w se gason, ou ap rele gason maten, midi, swa, m gen fanm, ou pa ap rele m tout lè, epi w pou panse w t ap jwenn mwen disponib. M nan vòlò avè nou? Eben monchè, misye pa respekte moun. Si w se yon epav ou menm ou san fanmi, mwen m gen fanmi. Kounye a pou w ap rele m tout lè pou jwenn mwen disponib, eben m ret avè w mèt la. Si w se yon san fanmi ou menm, mwen m gen fanmi. Kounye a, nèg la anpeche m fè vye rèv mwen, li nan yon telefòn maten, midi, swa, ap rele m nan telefòn. Pou di m kisa? Kounye a m pa pran apèl misye, men l tonbe manke m dega, li fè m menas, l ap kase dyòl mwen, etc. An se sa k ede a? Eeyy! Misye fache paske m ap kritike Claude Joseph. Enben mesye, enben e la m te vle rive. Pa t konn palmarès mwen, m di w al chèche konnen l. Mwen menm se kòmsi pou efò moun fè pou y al lekòl, pou yo gen diplòm, pou yo travay kay blan an, epi ti vagabon tankou w panse nou kapab sal moun avèk lang yo. Ok, mwen menm m ap travay isi la Kanada kòm kriminolog, bon m gen tan pou m rele w pou m kase met nan men w, epi w di w pa gen tan. Ou pa gen tan kòmsi volan son bagay ou genyen nan men w, volan bis la ou genyen nan men w, nan men w 7 jou sou 7, 24 sou 24, blofè. Nèg y ap veye m. Enben wi, se ansyen minis Claude la, ansyen minis ede, Men l sou ekran, men mouche. Pòtrè yon baka, men l sou.